Non, non Jezi. Nan non jan m ap viv nan fwaye a avèk mari mwen, li lib pou l preche. Bondye beni w. Alelouya. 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 Legliz, Bondye beni w. Bondye beni w maten an. Bondye beni yon pèp sove maten an. Bondye beni yon pèp chè maten an. M pa konnen. Petèt ou menm mari ou gendwa pa chè pou madanm ou. Petèt ou menm madanm ou gendwa pa chè pou mari w. Men maten an m vin di w ou chè pou Bondye. Ou chè pou Bondye maten an. Maten an nou beni non Bondye, nou egzalte non l e nou ba li glwa li menm sèl merite. E nou di se Bondye ki Bondye. Maten an nou pa gen mo, nou pa gen langaj. Lè nou gade sa Bondye ka fè, lè nou gade fidelite Bondye, maten an pèsòn pa gen mo pou vin devan Bondye, sèlman vin di Bondye mèsi. Maten an, si w wè l fèt jan l fèt lan, se pa nou. Se pa vyen de nou, men sa se Dye ki vle l fèt konsa. Si w wè maten an se madanm mwen ki pote Bib mwen vini sou chè a pou k ban m favè pou m preche, se yon lòd Dye ban mwen, mwen obeyi avèk lòd li. Paske maten an nou pa konn anyen. Dayè, yon egare tankou m, yon bèbè tankou m, si m kapab gen mikwo devan yon pèp Bondye, devan yon pèp ki konnen pase m, devan yon pèp ki save pase m, se gras Bondye, se pa anyen n fè pou sa. Nou beni non Bondye maten an. E, alò, m pa panse m gen moun ki pa konnen nou, non. M pa panse m gen moun ki pa konnen non an. Men, nou ap di w maten an, e frè sa ki gen mikwo nan men n nan, li se frè Fenel. Alò, nou se afè legliz lan depi mwa novanm 2016, nou la, se la nou bwè, se la nou manje, e se la nou ap mimire nan levanjil la, se la nou ap chache gras, e Dye fè nou depi novanm 2016 nou la, nou vizite yon lòt legliz akoz de gwoup nou ki pral chante, men nou pa youn ki ap fè va e vyen, kouri agoch, kouri adwat, se la Bondye mete nou, se la nou ap chache gras, e se la n ap beni nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Alò, nou gen bèl madanm nou sa ki te pote Bib nou vini la, e avèk de pitit fi li ban nou jere pou li. E lontan nou pa t konnen si nou te ka pè de fanmi, men Bondye fè l. Nou se yon pè de fanmi, e Dye ba nou yon madanm ki ede nou nan ministè. Bondye ba nou yon madanm ki pa bare nou nan ministè. Bondye ba nou yon madanm ki konprann nou. Dèfwa nou konn gen randevou yo jan n wè madanm nan si chaje, nou antre nan pitye pou li, m di cheri anben jan m wè la m oblije rete avè w, li di ale non ou mèt ale, ou mèt al regle afè w, ou mèt al fè travay Bondye a. Nou beni non Bondye pou madanm li ban nou. Gen moun ki gen madanm yo, men sa madanm nan kòmsi dèfwa l toujou bezwen mari a plis bò kote l, men madanm nou wè avèk travay Bondye a, nou beni non n pou sa. Nou ap ouvri Bib nou avèk mwen, se nan 1 Tesalonisyen, chapitre 4, nou ap li pou ou. Nou ap li de vèsè premye avèk jisko vèsè 7 lan. Nou ap li pou ou pawòl sa yo nou jwenn o non de Jezi de Nazarèt. Au reste, frères, puisque vous avez appris de nous comment vous avez vous conduit et plairez à Dieu, et que c'est là que ce que vous faites, nous vous prions et nous vous conjurons au nom du Seigneur Jésus de marcher à cet égard et progrès en progrès. Vous savez en effet quels préceptes nous vous avons donnés de la part du Seigneur Jésus. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Ce que vous absteniez de l'impudicité. Amen. C'est que chacun de vous sache posséder son corps dans la sainteté et l'honnêteté. Amen. Sans vous livrer à une convoitise passionnée, comme font les païens qui ne connaissent pas Dieu. C'est que personne use envers son frère de fraude et de cupidité dans les affaires, parce que le Seigneur tire vengeance de toutes ces choses, comme nous vous l'avons déjà dit et attesté. L'impureté, mais à la sanctification. Car Dieu ne vous a pas appelés à l'impureté, mais à la sanctification. Amen. Di moun bò kote w la, la sanctification. Poze moun bò kote w la kesyon, mande l èske lavi l sanktifye. Repoze l kesyon ankò, mande l èske l ap viv dans la sanctification. Poze l kesyon sa ankò, mande l èske l konn kisa k sanktifikasyon. Bondye beni legliz la. Maten an, nou ap pale w de sanktifikasyon. Sanktifikasyon li menm, anpil kretyen di y ap mennen yon vi sanktifye. Anpil kretyen di yo menm lavi yo sanktifye, men dèfwa yo pa konnen ki sa k sanktifikasyon. Paske la sanktifikasyon, apot Pòl ap preche sanktifikasyon, l ap pale a pèp la, l ap di yo, l ap esplike yo ki sa k sanktifikasyon, l ap esplike yo lè yon moun ap viv nan sanktifikasyon, ki jan pou moun sa ye. L ap esplike yo lè yon moun di lavi l sanktifye, ki fwi moun sa ka bay, kòman pou moun sa ye. Men jounen jodi an, w ap gade, w ap wè legliz, w ap gade, w ap wè menm legliz jounen jodi an, yo di y ap mennen yon vi sanktifikasyon, y ap mennen yon vi sanktifye, men lè w gade yo, ou pa wè la sanktifikasyon lakay yo. Paske yon moun k ap viv lavi l sanktifye, moun sa li s on moun ki met lavi l de kote. Moun sa se yon moun ki ap mennen yon lavi apa. Moun sa se yon moun, amèn, moun dwe renmen rete bò kote l. Moun dwe renmen viv avè l. Lè moun bò kote l, moun ki bò kote l la dwe santi l byen, paske moun sa gon lavi l ap mennen, lavi sa pou kiyès l ap mennen l? L ap mennen l pou Kris. Paske yon moun sanktifye, se yon moun ki gen lavi l, l ap mennen pou Kris, se pa pou madanm mari ap mennen vi l, se pa pou mari madanm nan ap mennen lavi l, men l gen lavi l ki mete de kote pou Kris sèlman. Pou Kris sèlman. La sanctification, si n ta poze kesyon sa a, nou ta di c'est quoi la sanctification? Gen moun ki pral di dit, gen moun ki pral di dat, gen moun ki pral di la sanctification, m gon sèl madanm, m gon sèl madanm, m pa touye moun, m pa vòlè afè moun, mwen sanktifye. Men se pa sa sèlman. La sanctif... Pardon. La sanctification an li menm, si nou ta bay yon repons konsa, nou ta di c'est quoi la sanctification? La sanctification, c'est l'état ou au processus de devenir sainte ou pur. Lè w sanktifye, moun ou te ye avan, ou pa menm moun nan ankò, lè w sanktifye, ou vin yon moun sen, ou vin yon moun ki pi. Ou vin yon lòt moun lè w ap mennen lavi w sanktifye. Ou vin yon lòt moun. Si lontan moun pa t ka kole avèk ou, pandan w vin ap mennen yon lavi sanktifye, kounye a moun dwe ka kole avèk ou. Si w te yon moun ki pa t renmen wè moun, pandan w vin ap mennen yon vi sanktifye, kounye a ou dwe toutan anvi wè moun bò kote w. E lè w ap mennen yon vi ki sanktifye, se pa ou menm ki dwe ap tout kote w pase w ap di, mwen menm mwen nan sanktifikasyon, men se fwi yo, se moun pou k di wi, frè entèl, y ap mennen yon bòn vi. Frè entèl ap mennen yon bòn vi. Sanktifikasyon. La sanctification, i preche legliz, i preche, men ou pa wè moun sanktifye yo. I preche legliz chak jou, men kòmsi l preche kòm yon lè. I preche l ale. Pèp Bondye a pa ret anyen. Yo pa kenbe. I pase nan zòrèy goch, li pase nan dwat la, l ale. I antre nan dwat la, i pase nan goch la, l ale. I pase l ale. Moun yo pa aplike la sanctification. Maten an gen moun ki gen mikwo nan men. Gen moun k ap mennen pèp Bondye. Lavi yo pa sanktifye. Yo pa nan sanktifikasyon ak moun. Epi yon pèp devan yo y ap mennen. Yon pèp devan yo y ap mennen. Èske w ka di, ki pèp w ap mennen la? Ebre 12, vèsè 14. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Pandan w vin la, w ap leve de men w anlè, w ap danse nan prezans Bondye. W ap kouri nan prezans Bondye. W ap chante pou Bondye. Maten an, gade yon fredi l fè, ou pran lari, ou vin nan prezans Bondye. Men si w pa sanktifye, ou p ap wè Bondye. Poukisa w fè tout sakrifis sa maten an? Ou vin chache Bondye o dènye jou pou w ka ansanm avèk papa w. Tandiske lavi w pa sanktifye, kòve. Ou bezwen sanktifye lavi w. Maten an, madanm, ou bezwen mennen lavi w, ou bezwen mete lavi w o pwòp. Ou bezwen mennen lavi w, ou bezwen viv sèlman pou Bondye. Ou bezwen mete tout ou menm de kote. Paske la sanctification, c'est une vie à part. Se vi apa sèlman pou Bondye. Sèlman pou Bondye. Gen madanm ki di, maten an, dèske mari m dakò lè m pran abiman sa, se pou mari m mwen pran l, mari l asepte l avè m. Men èske Bondye menm, èske l fè Bondye plèzi? Gen moun ki di, Kisa sèvitè a vin di m la? Lè m t ap sot lakay mwen jan m te a, devan mari m m te abiye wi, li pa t di m anyen. Si mari m pa di m anyen, pèsòn pa ka di m anyen. Èske maten an se pou mari ou dwe sanktifye? Èske se pou madanm ou dwe sanktifye maten an? Èske se pou mari ou dwe mete vi apa? Non. Se pou Bondye. Se viv sèlman pou Bondye. La sanctification. Pou viv lavi ou sèlman pou Bondye, li pa yon mizafè. Li pa yon mizafè. Li mande w pou fè anpil sakrifis. Li mande w pou fè anpil sakrifis. Lè w ap mennen lavi w pou Bondye, ou pèdi zanmi, men madanm ou ka pa konprann ou, mari w ka pa konprann ou, papa w, manman w ka pa konprann ou. Men, ou konnen Bondye ki anwo nan syèl la, ki fè w la, li mande w pou w viv pou li, li mande w pou w sanntifye lavi w. Ki mele w si mari pa konprann ou? Ki mele w si madanm pa konprann ou? Ki mele w si w pèdi zanmi poutèt w ap mennen yon vi apa? Ki mele w si w pèdi zanmi? Ki mele w si w pèdi zanmi? Maten an, ou bezwen sanntifye. Ou bezwen mennen yon vi ki sen, yon vi ki pi, yon vi ki san defo. E ou bezwen maten an sanntifye avèk tout kè w. Gen moun ki di yo nan san, yo y ap mennen yon vi sanntifye. Men yo gen yon ti bagay, non sa, sa pa ladan l. Si se pou sa, a, m pa konprann sanntifikasyon an konsa. Gen moun ki gen yon ti mès pou yo kite. Yo di si se pou m kite sa, a, non, m pa, la m pa nan sanntifikasyon. Paske ti mès, ti defo sa, yo pa ka kite l. E non sèlman, se pa paske yo pa ka kite l non, paske yo pa vle kite l. Paske Dye di si w chache l avèk tout kè w, tout nanm ou, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Maten an, legliz lan bezwen sanntifye. Legliz lan bezwen sanntifye bouch. Li bezwen sanntifye ponyèt, li bezwen sanntifye tèt, tout kò w. Ou bezwen sanntifye. Gen de moun ki di yo nan sanntifikasyon, y ap mennen yon vi sentete, men si w tande pawòl k ap sot nan bouch yo. Si w tande pawòl k ap sot nan bouch yo. Pawòl k ap sot nan bouch yo, se pawòl ki detwi. Se pawòl ki kokobe moun. Gen de pawòl, sèvant lan tande nan bouch frè Fenèl. Li tou desi wi de Bondye a. Li tou di a pa gen Bondye vre. Pa gen Bondye. Si frè Fenèl ka di bagay sa a, pa gen Bondye vre. Si se nan bouch frè Alex, mo sa ka soti. A, sa m vin fè la a? Gen moun ki di ata nan bouch pastè pou pawòl sa a soti. Maten an, ou bezwen sanntifye bouch ou. Paske nan Efezyen 4, vèsè 29, li di pawòl k ap sot nan bouch ou, se pawòl benediksyon pou l ye, li pa dwe kokobe moun. Moun dwe toujou anvi tande sa k ap sot nan bouch ou. Maten an, ou bezwen sanntifye lavi w. Ou bezwen sanntifye lavi w. Ou bezwen gon vi jenere maten an. Ou bezwen gon vi jenere. E anpil pwoblèm ou jwenn legliz de nos jours, se paske legliz la pa an sanntifikasyon. Legliz la pa sanntifye vre. Nou vini nou chante, nou fè bri vre, men legliz la ou pa wè l dèyè sanntifikasyon. Gen de kantik k ap chante legliz la, ou ta dwe wè dlo nan zye moun, ou ta dwe wè moun k ap trennen atè a, ou ta dwe wè gen moun, amèn, k ap kriye. Ou ta dwe wè gen moun k ap chache Bondye. Gen de kantik ki konn ap chante la. Mwen menm mwen nan pòt la, m santi dlo pa ka kenbe nan zye m. Men kòm pil moun ap gade m, m ap seche dlo. Men m santi si m te chita sou yon chèz, m wè kòman m ta kriye. M wè kòman m ta fè bri nan prezans Bondye. Paske san la sanctification, pèsòn, pèsòn. Pa gen paske w konn chante, paske paske w konn dirije, paske w konn preche, paske w pote tit pastè. Non, pa gen sa. Pa gen paske m se madan pastè, m mèt mennen vi m nenpòt jan. E pa gen paske m se madan pastè, toutan pastè m sou jenou, mwen m pa bezwen pran jenou, pa gen sa. Ou bezwen sanktifye lavi w. Ou bezwen sanktifye lavi w. E pou w sanktifye, l ap koute w, l ap koute w chè. L ap koute w chè. W ap santi doulè jenou. W ap santi l men fwi sanktifikasyon an, li dous. Fwi a, li bon. E lè w sanktifye madanm, lè yon mari gen yon madanm ki sanktifye, mari sa ka kale chèlbè. Mari sa ap abiye byen. Mari sa ap santi bon. Mari sa, amèn, l ap santi l fyè. L ap santi l plis ke yon òm. Paske l gen yon madanm ki sanktifye. Lè madanm ou sanktifye, bagay yo yon lòt jan. Ou manje byen. Ou pa nan repetisyon an. Lè madanm ou sanktifye, ou pa nan repetisyon an. Ou bezwen yon madanm sanktifye. Ou bezwen yon madanm de jenou. E madanm, ou bezwen priye pou mari ou. Pou mari ou sanktifye. Ou bezwen priye pou madanm ou mari. Pou madanm ou sanktifye. Gen twòp fwaye ki ap soufri paske pa gen sanktifikasyon. Paske sanktifikasyon pa antre nan fwaye a. Gen de mari, yo ap kriye paske madanm yo pa sanktifye. Gen de mari k ap poze tèt yo kesyon, pouki m te mare ak fanm sa a? Pouki m te marye ak fanm sa a? Pito m te marye a entèl, olye m te marye a entèl, pito m te fè vi m nèt selibatè. Gen de fanm k ap di, olye m te marye a jèn gason sa a, pito m te rete nèt poukont mwen. Paske lavi yo pa sanktifye, e tandiske yo se kretyen. Tandiske yo pral nan syèl. Tandiske y ap tann le retour de Jésus. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Personne. Legliz tèlman pa konn sa k rele sanktifikasyon. Ou jwenn moun nan legliz, l ap mimire afè de Dye. Ou jwenn moun nan legliz, l ap mimire travay Bondye a. L ap meprize travay Bondye a. Nan Filipyen 2, vèsè 14, 15, si yon moun ka li l pou mwen. Moun k ap mimire les affaires de Dieu. Paske lè w sanktifye, ou gade travay Bondye a yon jan, ou konprann Bondye yon jan, ou konprann li yon lòt jan. Lè w sanktifye, gen bagay. Amèn. Gen bagay ou pote atansyon de li. Ou respekte travay Bondye. Ou respekte afè Bondye. Maten an, ou bezwen sanktifye lavi ou. Ou bezwen sanktifye, mon frè. Ou bezwen sanktifye, ma sè. Ou pa konn ki jou twonpèt la ap sone. Ou pa konn ki jou Bondye ap fè apèl avè w. Ou pa konn ki jou lanmò ap pase. Ou bezwen sanktifye. Ou bezwen mennen yon vi ki apa nèt pou Bondye. Ou bezwen mennen yon vi ki apa nèt pou Bondye. Nan tout sa n ap fè, pa plenyen. Amèn. Pa diskite. Amèn. Pou yo pa jwenn anyen pou yo repwoche nou. Pou nou ka fè sa ki byen tankou bon pitit Bondye, antan n ap viv nan mitan bann moun malonèt ak bann mechan sa yo ki sou latè. Amèn. Se pou nou klere nan mitan yo. Se pou nou klere. Tankou zetwal nan syèl la. Pawòl Bondye ki gen. Amèn, amèn. Se pou nou klere nan mitan yo, tankou zetwal ki nan syèl la. Lè w ap mennen yon vi santifikasyon, ou se yon grenn zetwal. Lè w gen yon vi santifye, amèn, nan mitan lòt yo, ou se yon limyè. Ou diskite twòp pou afè Bondye, ou mimire. Ou mimire. Ou diskite. Lè w ap diskite konsa nan mitan lòt yo ki pa konn Bondye, ou menm jan avèk yo. Maten an, m pa konn konbyen tan w ap mennen yon vi, ou fè sa w vle. E maten an, lè lavi w sanntifye, ou pa ka fè sa w vle. Lè w gen yon vi sanntifye, ou pa ka fè sa w vle. Ou dwe gade, ou dwe poze tèt ou kesyon, èske m ka fè sa? E w ap gen yon gid k ap gentan di w, ou pa ka fè sa. W ap gen yon gid ki se Lespri Bondye. Lespri Bondye ap gide w lè w nan sanntifikasyon. Lespri Bondye ap gide w nan tout sa w ap fè. E lè w nan sanntifikasyon, w ap vle tout sa w ap fè parèt pou laglwa de Dye. Ou pa wè tèt ou. 1 Korentyen 10, vèsè 31. Menm lè n ap manje, menm lè n ap bwè, kèlkeswa sa n ap fè, fè tout pou laglwa de Dye. Menm lè w ap manje. Sa fè m santi yon kretyen ki nan sanntifikasyon gen manje l pa ka manje. Yon kretyen ki nan sanntifikasyon gen bagay li pa ka fè. Gen kote ou pa ka ale. Gen zanmi ou pa ka genyen. Kisa zanmi ap vin pale avè w? Hein, kisa l ap vin pale avè w? Ou fè tout vi w. Tout vi w, kiyès ki zanmi w? Moun ki pa konn Labib. Moun ki pa vle wè Labib. Moun ki pa ka tande pale de Bondye a. E li k zanmi w. Epi w ap viv nan sanntifikasyon. W ap viv nan sanntifikasyon. Kiyès ki zanmi w? Kiyès ki zanmi w? E ou menm ou ka pa ka konn, ou ka pa konn sa. Men li menm payen ki zanmi w lan, li konnen se Bib ou pote, li konnen se Bondye w ap chache. Imedyatman, li wè w kole konsa sou li, li gon bagay l ap di. Li gon bagay li santi. Li konnen la pa plas ou. Li konnen la pa plas ou. Payen an veye sou ou plis ke w veye sou tèt ou. Veye w. Veye sa w ap di. Veye kote w kanpe. Veye kote w prale. Paske w gon vi w ap mennen apa. Lè w ap mennen vi w apa, zanmi sa pa ka zanmi w. Moun sa pa ka konseye w. An ou bezwen konsèy pou fanmi an, kiyès w al poze kesyon? Kiyès w al mande konsèy la? Payen. Mwen gen bagay m pa ka tande nan bouch kretyen. Gen kretyen ki olye yo mande yon frè parèy yo prete, yo pito al mande yon payen. Kote sa soti? Epi ou mande payen an, li mèt fè youn pou ou, men mande l. Epi ou mande kretyen an, se moun la ou mèt mande m prete, m mèt fè moun pou ou, zafè pa m a Bondye, men ou menm ou konnen se mwen. Ou konnen se mwen. Lè m nan sanntifikasyon, m pral ka frè sekretè, m pral manje. Zafè w. Zafè w. Ou mèt pale m mal, zafè w. W a jwenn a Bondye. W a jwenn a Bondye. Paske se ou Bondye met sou wout mwen, se mwen ki sou wout ou. Hein? Olye m mande frè sa prete m pito al mande payen. Pawòl payen. Payen. Payen w ye. Ou malonèt twòp. Ou malonèt twòp. Ou rekloure Jezi sou lakwa ankò. Wi lè w di pawòl sa. Hein? Alò m konprann, ou ka pa vle mande frè sa prete, men priye Bondye, mande Bondye, di Bondye voye yon moun sou wout ou, men e pa payen sa pou fè konfyans la. Ou mande, ou pito fè payen konfyans ke w fè moun Bondye konfyans. M konprann vre wi, gen moun Bondye ki mechan vre wi. Gen mechanste nan levanjil la vre wi. Gen mechanste vre. Gen mechanste. Men fò w mande Bondye pou l voye yon moun sou wout ou. Alò nan tout moun sa yo la, pou n pa ni met yon sèl grenn pou Bondye? Mande Bondye la ba w grenn ki bon an. Sa n vin fè la? Sa n vin fè la? Pito mande payen. Anpi w ap viv la ou sanktifye. Ou di w gon vi ki apa pou Bondye. Ou pito al mande payen. Ou pito al mande payen. Ou pito al mande payen. E sa tèlman fò! Nan sosyete kretyèn nan sa tèlman fò! Gen mari ki pito mande zanmi prete tandiske yo konnen madanm nan gen lajan. Gen madanm ki pito mande yon gason prete tandiske li konnen mari l gen lajan nan kay la. E mechan an p ap ba li l vre non. Mechan an p ap ba li l vre non. Mechan an p ap ba li l. E defwa madanm nan, lajan sa l al mande prete, l al mande lòt moun prete a, e mari l gen lajan. Sa pou l fè lajan an? Pou l fè manje bay timoun yo. Pou l fè manje bay timoun yo. Afre a ap manje tou wi. W ap mande si bouch li bon? San mande kot lajan an soti. San mande kot lajan an soti. Ou bezwen sanktifye lavi w. Ou bezwen sanktifye lavi w. Mechan. Jodi a legliz gen twòp mechan. Twòp mechan a vès. E sa fè legliz tèlman kritike jodi a. E jodi a fò nou pran konsyans. Fò legliz pran konsyans. Se nou ki lakòz. Se nou ki lakòz. Se nou ki lakòz. Gen de moun ou pa menm wè lavi nan yo menm. Men y ap pale Jezi sa mal. Akoz de nou. Akoz de nou. Akoz de nou. Gon pwovèb ki di, janm ou pa donnen kalbas. Men legliz, anndan legliz la janm ou donnen kalbas. Janm ou donnen kalbas. Anndan legliz. E anba tonnèl la w ap jwenn li pa konsa. Kote y ap rele dyab yo, janm ou pa donnen kalbas. Men anndan legliz la, janm ou yo, yo donnen kalbas. Yo donnen kalbas. Lè w pase zye w, ou wè. Yo donnen kalbas. Yo donnen kalbas. Yo donnen kalbas. Seyè, m ap mande w fè pèp la konprann pawòl sa a. Anndan legliz la, yon moun yo donnen kalbas. Gen moun ki pa konprann sa k ap di a. Seyè, ouvè zye yo. Anndan legliz la, janm ou donnen kalbas. Janm ou donnen kalbas. Janm ou donnen kalbas, Seyè, mande w pou louvri zye pèp la. Seyè, m mande w pou louvri zye pèp la. Gen de bagay ou te montre m, Seyè, m di m pa konprann yo. Men Seyè, ou t ap revele m. Mande w maten an pou louvri zye pèp la, Seyè. Gon pèp ki di yo nan yo sanktifye, men Seyè, gen de bagay la depi w parèt, ou wè la pa gen sanktifikasyon vre. Seyè, ouvri zye yo. Legliz. Legliz. Legliz, legliz fè Bondye a mal. Kretyen fè Bondye a mal. Nou p ap di kretyen non, pwotestan fè Bondye a mal. Fè Bondye a mal. Ou pa konn dimansyon w. Ou pa konn kote pou w kanpe. Ou pa konn kote pou w kanpe. Ou fè sa w vle. Ou kretyen pale jan yo vle. Kretyen di sa k sot nan bouch yo. Kretyen pale jan yo vle jodi a. Kretyen fè sa yo vle. Yo pa, oh, yo p ap viv pou pastè. Yo p ap viv pou dyak. Yo p ap viv pou moun. Yo tèlman, ipokrizi a tèlman moute yo, yo di w pastè gon bib nan men l, m gon bib nan men m tou. M gon bib nan men m tou. Frè Fenel gon bib nan men l, m gon bib nan men m tou. E lè Jezi vle w konprann kèlke bagay, ou wè ti pitit sa k pi piti a, se li menm, e avè l l ap vini pou revele w de bagay. Bib te nan men w, ki konbyen tan Bib te nan men w? Poukisa w pa t konprann li? Legliz gen yon vi sanktifye. Yo di y ap mennen yon vi sanktifye. Men ou pa wè. Ou pa wè. Ou pa wè l. Twòp kretyen ògeye, tandiske lavi w sanktifye. Twòp kretyen ògeye. Jounen jodi a, kretyen ògeye twòp. Kretyen ògeye twòp. Tandiske w ap di ou sanktifye. E mesye, jan m konnen lavi kretyen an li koute. Jan m konnen chemen kretyen an li etwat. Depi w panche w tonbe nan falèz. Ou panche agoch falèz, ou panche adwat falèz. Si w pa ranje lavi w, si w pa degaje w pou w sanktifye lavi w, ou pral kriye anpil. W ap kriye paske gen bagay ou kite maten an pou w vin la. Gen bagay ou kite maten an pou w vin chache Bondye. Tandiske ou ka vini an ven si w pa sanktifye. Paske san la sanktifikasyon, pèsòn. Pa gen moun. Pa gen moun. Pa gen moun. Twòp sipèsta legliz lan, tandiske ou nan sanktifikasyon. Pandan w ap fè sipèsta. Sanktifikasyon. La sanctification pa gen sipèsta. Paske se yon vi apa. Ou gon liy a swiv. Sipèsta fè sa l vle. Ou gon liy a swiv. Ou pa ka nan Bondye pou w ap fè sipèsta. Ou pa ka nan Bondye pou w ap fè sipèsta. Ou bezwen sanktifye lavi w. E sanktifikasyon an li menm, li pa mache san lajistis. Si w dakò pou sanktifye lavi w, ou dwe fè moun jistis. La justice de Dieu. Ou dwe fè frè sa ou te fè ap kriye a. Sè sa ou te fè ap kriye a. Ou dwe chèche l pou w fè l jistis maten an. E jou legliz lan vle sanktifye vre. W ap wè gon jou, gon dimanch maten legliz reyini la, w ap wè yon pakèt moun ap mache al kot frè a, yon pakèt sè ap mache al kot sè l la, yon pakèt frè ap mache al kot frè l la, al fè l jistis. Gon pawòl ou te di l, yon pakèt tan pase, tout tan sa yo l ap kriye. Men ou bezwen al jwenn li, al fè l jistis. Di frè m, m konprann lontan w ap kriye, e mwen ki te koz w ap kriye jodi a, m vini pou m seche dlo nan zye w, m vin fè w jistis. Bezwen fè jistis. Legliz. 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 Pandansetan, legliz nan sanktifikasyon. Legliz ap mennen yon vi apa. W ap jwenn anndan legliz lan la. Gen moun, depi se yo k pran mikwo, gen yon lòt moun la ki deranje wi. Gen moun la, gen moun la depi se nan men mikwo ye, gen moun anndan legliz lan la ki deranje konplètman wi. E pou wont li pa leve afè li vire l ale wi. Pou wont. E l te mèt nik ale. Paske kote l chita a, li tèlman vire kò l, li tèlman pale anpil, li deranje yon frè ki kote l la. Li te mèt nik leve l ale. Li ta sove lòt frè a pou l tande pawòl la. Jodi a legliz bezwen pran konsyans. M bezwen pran konsyans. Ou bezwen pran konsyans. M bezwen konnen ti pwoblèm sa ou gen avèk mwen an, fò nou chache ranje l. Paske nou gon vi apa. Nou gon vi apa. Vi apa pa vle di pou m fè sa m vle. Vi apa pa vle di pou w fè sa w vle. Men sa Letènèl vle nou fè. Se li pou n fè maten an. Maten an. Maten an. E gon bagay legliz pa asepte. Toutan legliz pa aksepte l, ou nan erè. M bliye ki vèsè ki di, si w konnen frè w la gen yon pwoblèm avè w. Ede m non, mesye. Matye 18, vèsè 15. Si w konnen frè w la, li gen yon ti pwoblèm avè w, enben mache al jwenn li pou n regle sa. E pa paske si m konnen m gen yon pwoblèm ak frè Izidò, non. Si m konnen frè Izidò gen avè m. Jodi a, ki valè kretyen ki kanpe sou rezon yo? E mwen ki gen rezon, m ap tann frè a pou k mache vin sou mwen. La a pa gen sanktifikasyon. Si m konnen frè Kenson gen yon bagay avè m, kèlkeswa sa frè Kenson te fè m, pou laglwa de Dye, m mache, m ap pran tò a m voye sou mwen. Frè Kenson, m konnen nou te gen yon ti pwoblèm. M konnen m pa t fè w byen. Men sa m te di k pa t fè w byen. Ebyen, nou vin chache aranje sa, sèvitè. Nou gen yon vi apa, sèvitè. Nou pa ka rete konsa. Nou pa ka rete konsa. Maten an, konben sèvant de Dye, konben sèvitè de Dye, lè w pral kontre a frè Fenel, ou met tèt ou atè pou w ka pa salye m. Konben nan nou ki la? Ou pral kontre a sèvant lan, ou met tèt ou atè, ou gade fiks. Ou gade dwat deletya. Dwat! Ou pa t wè l. Anpi sanktifikasyon. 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 Sa olye sanktifikasyon se ipokrizi. Ipokrizi pran chèz li legliz lan, li mete siman, li soude anndan legliz lan. Pèsòn. Maten an, ou bezwen favè e gras Bondye pou rache chèz ipokrizi anndan legliz lan pou nou viv lavi nou jan Bondye vle l la. Li pa fasil. M konnen l pa fasil. Men l posib. Li posib o non de Jezi. O non de Jezi. E maten an, toutan lavi legliz lan rete konsa, n ap soufri plis. Ou pa pral di se Bondye k pa kapab. Ou pa pral di se Bondye k bliye w. Ou pa pral di Bondye pèdi pisans. Bondye de menm yè, ojoudiwi, etènèlman. Dye toujou ka fè tout sa li te konn fè. Men maten an, ou bezwen depouye w. Ou bezwen depouye w. Konbyen tan ou malad? Konbyen tan y ap priye pou malad sa a? Konbyen tan? Konbyen tan? Pase lavi w pou wè. Dye toujou kapab. Dye toujou kapab. Dye toujou kapab. Maten an. Dye toujou kapab. Dye toujou kapab. Ou jemi anba malad. Pastè priye, gwoup priye, lè dyak priye, frè priye, sè priye. Men, Dye ba nou pouvwa. Dye ba nou pouvwa pou nou poze men o malad e malad yo va geri. Bezwen pouvwa. Dye ban n pouvwa sa a. Maten an gen de moun. Yo priye pou ou anpil vre. Se pa moun ki priye pou ou yo non ki pa gen lafwa. Se pa men ki poze sou ou an non ki pa bon. Men ou menm, gon ti bagay. Gon ti bagay. Gon ti bagay. Ou dwe chache mete lavi w nan kondisyon Bondye mande l la. Sanktifikasyon. Sanktifye lavi w. Toutotan w kapab, sanktifye lavi w. Toutotan w kapab, sanktifye lavi w. Toutotan w kapab, fè sa ki byen. Mache dwat nan prezans Bondye. Ou ka pa konprann. Sa k sanktifikasyon an. Men maten an, m mande Bondye pou ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt, se pou l ouvè zye w. Se pou l ouvè zye w. Se pou l montre w kòman yon moun sanktifye. E pou w ka mennen vi w nan sanktifikasyon. Gen madanm maten an, yo ka kontwole, y ap di, a mwen, m gon bon vi, m ap mennen lavi m sanktifye. Men l ap veye kote mari l ap soti. Paske depi mari l prèt, prete sou li, l ap di l manti. Wi, l ap di l manti. Ou menm madanm, ou menm ki nan sanktifikasyon, sa w ap fè m pase? Gen mari k ap di maten l nan sanktifikasyon, l ap veye kot madanm ni ap soti. Paske madanm nan ap demanti l. Paske si mari w, madanm, si mari w pa ka temwanye de ou, ou pa gen okenn elòj pou w vin fè la ou menm. Si madanm mwen pa ka temwanye de mwen, m pa bezwen vin pran mikwo pou m fè elòj la. E si m pa ka temwanye de madanm mwen, madanm mwen pa gen pou l pran mikwo pou l ap fè elòj la. Fò m ka temwanye de li. Fò m ka di wi, madanm mwen gen yon bòn vi. Paske mennen yon vi ki pwòp, yon vi ki sen, se lakay la l kòmanse. Twòp madanm e chay pou mari yo, twòp mari e chay pou madanm yo. Nou dwe mennen lavi nou sanktifye. Nou dwe mennen vi nou apa. Mennen yon vi apa ki pou Bondye. Yon vi apa pou Bondye. Maten an, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Malgre efò w, malgre w leve vini nan fredi a, malgre tout jedi yo la, ou nan jèn, malgre sa w fè, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Maten an, legliz lan bezwen sanktifye. Pastè yo bezwen sanktifye. Madan pastè yo bezwen sanktifye. Lè dyak nou bezwen sanktifye. Chant lan bezwen sanktifye. Gwoup dòm nan bezwen sanktifye. Lajenès bezwen sanktifye. Lè dam bezwen sanktifye. Timoun yo bezwen sanktifye. E lè legliz la sanktifye, amèn, anben legliz la pral gon lòt vi. Legliz la pral gon lòt chalè. Lè w vin la moun ap adore, w ap wè se yon legliz ki sanktifye. E lè tout legliz la sanktifye, dyab p ap ka antre la. Demon p ap ka antre la. Depi l antre la, l ap santi l a cho. Li p ap ka rete. Fò l met tèt li deyò. E yon legliz ki sanktifye, depi nan adorasyon w ap wè sa. W ap wè gon dife k limen. W ap wè legliz la lejè. W ap wè legliz la lejè. Nou bezwen sanktifye lavi nou. Sanktifye lavi nou. Jèn fi, ou bezwen sanktifye. Jèn gason, ou bezwen sanktifye. Se pa sa w vle fè. Lè w ap viv nan sanktifikasyon, se pa sa w vle fè. Se pa sa lide w fè pou w fè. Men se sa Bondye mande w pou w fè pou w fè. Se sa k bon pou Bondye. Se li pou w fè. Sanktifye lavi w. Jezi Kris li pa lwen l retounen. L ap vini an en klendèy. An en klendèy, l ap vini. Sanktifye lavi w. Maten an, malè a ou menm ki rete nan menm sa w te ye a. Malè a ou menm ki koute tèt ou w ap fè sa w vle. Malè a ou menm ki obeyi anba kòmandman kò w, anba lòd kò w, anba lòd lespri w. Sa lespri w di se li pou w fè. Sa kò w mande se li pou w fè. Maten an, maten an, malè avè w. Sanktifye lavi w. Sanktifye lavi w. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Que Dieu vous bénisse. Ke Bondye avèk ou. Ke Bondye kontinye wout la pou ou. Ke Bondye pran swen w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ouvè zye w. O non de Jezi.